nou depi Kap-Ayisyen, nan lakou kominal Sténio Vincent depi Kap-Ayisyen, e ke yon seri e selebrite. Vwala, donk yon seri selebrite, donk ki debake nan azil kominal la la, donk nan yon pwogram aktivite kote yo vin bay asistans yo avèk ti granmoun nan espas la la, donk kote kit alimantè, e vizit yo tou, e yo vin fè tchèkòp sante, swen sante, donk nou menm nou prezan n ap fè w viv kòman sa ye. Nou nan lakou Kap Ayisyen, nan azil kominal Sténio Vincent depi Kap Ayisyen. E vwala, e se atis Eddy François ki fèk rive donk nan azil kominal la la, jan sa te anonse kote yo ta genyen. Kòman nou ye mesye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Hein, ki aktivite? Nan vil Kap Ayisyen, premye kòb mwen, avèk ki santiman ke w la? Oh, nan peyi m mwen ye. Se santiman, santiman dapatenans, se sa l ye, e peyi m. Ou nan peyi w, espesyalman nan azil kominal Sténio Vincent, ki aktivite, ki sa w vin regle? Bon, mesye nou wè tout bagay deja, m pa yon nèg ki pale twòp, e chante m chante. Gade sa k ap fèt la, ou gentan konprann. Ou gentan konprann. Paske gen de bagay ou pa di, nou jis aji. E konsa nou viv. Chwa pou n ankadre moun ki pi vilnerab yo, kote ide sa sòti? Ide sa sòti nan, bon, mwen m gen ide sa depi lontan, se vi m sa. Nou fè l nan plizyè peyi, men sèt fwa si nou la avèk Jean Gardon Brutus, ou konn bagay yo, se misye ki mennen nou la bò isi a la pou sa. Se yon trè bèl ide, se sa nou fè. Fè byen tout kote sou latè. Nan ki peyi nou fè l deja? Plizyè kote bro, plizyè kote. Plizyè kote sou tè a. Ti tè a ou konnen, nèg yo, yo limite nou sou tè a, tandiske ou oblije gon paspò pou pase pou al wè lòt kote, sot bout tè a gen, ou pa bezwen bagay sa yo. Kote moun ap soufri, tout kote nou fè sa. Epi w ap chante sitiyasyon peyi a, bon, ou wè jodi a bagay yo vin pi mal, sa di w kisa? Bon, tout bagay sa m te gentan chante yo deja lontan. E sa k fè lè moun ap pale de, ou pa di anyen, bon men al tande sa m te di yo deja. Anpil moun rele pwofèt, pa egzanp, pa egzanp Jamayik toutan. Plizyè kote m pase, ah, tout sa m te di yo, wè yo. Ou konprann? Anpil mizik mwen tradui an anglè, nan plizyè lang. Paske nou gen mizik nou ki tradui, ki jwe an Frans, pa egzanp, nan tout lekòl an Frans. Ou konprann? Timoun yo, m se moun ki renmen timoun anpil. Ou konprann? So, nou te deja predi bagay sa yo. Plis pase 20 tan ap chante e pou peyi sa mizik angaje, jodi an nou wè sitiyasyon toujou pi mal, toujou menm jan. Ki enpak sa fè sou ou pèsonèlman? Brother, gade m byen wap wè map pale avèw la epi wap wè m santi, wap santi ke m pa byen. Ou konprann? Jis di fèt ke m met pye m sou tè sa la, e la m fèt, m fèt lopital Justinien bro. Ou konprann? Men m pa grandi la. Ou konprann? So, li, m annik met pye m la epi m santi ke se yon lòt bagay. Nou te gentan predi bagay sa, nou te gentan wè yo. Paske nou te wè direksyon nèg yo ap mennen peyi a, se la yo tap mennen nou. Paske nou rive yon kote kounye a la nou pa konn. Eske vrèman se ayisyen nou ye? Nou pa konn ki nasyonalite nou ye, se sa nou ye. Paske se yo k ap dikte. Gon men kache k ap fè yon bagay la. Nou la pou konbyen jou? Sa nou dwe fè kòm ayisyen? Bon, mwen m pa gen solisyon non frè m di deja nan mizik mwen. Si m kanpe devan nou la, m al di nou gen solisyon, se ke m pral, nou pral konnen ke m gon, m gon, m gon, ki m ta di w la? M pa vle antre nan politik peyi sa. Pou konbyen jou nou la? Bon, m nan peyi m pa gen jou non frè m. M vin arèt la pou tout rès vi m. Non, aktivite lan. Oh, aktivite la? Bon, wikenn sa a, wi. Wikenn nan. Pou wikenn nan la nou la. Sou ki pwojè Eddy ap travay kounya la? Eddy? Pwojè mwen menm? Oh, pwojè tèt chaje. Lage nou, fòse pa lage nou. Nou gen de twa mizik nou vle met deyò. Espesyalman m gon mizik ki pral sòti la. E m vle remonte, n ap remonte bar la. Lè m di w bar mizikal la, kote ke lè w ap tande sa m te konn fè avan, epi w ap pral tande sa k pral sòti kounye a la, ou pral wè yon gran diferans kote ke nou al jwenn jèn nan, nou al jwenn jenès la, jis pou ka konprann egzakteman nou gen yon kilti ke nou ka vann, li ka rapòte nou, e li ka mennen nou dans le monde entier. Se sa k fè, mwen menm pèsonèlman, mizik mwen mennen m dans le monde entier. M konn le monde entier, m konn tout kote, epi apresye sa m ap fè. Lè n ap jwe brother, se plen nenpòt kote n ap jwe. Ou konprann? So, m panse ke nou la, nou la pou n fè travay sa a avèk Jeanne Cadet Brutus. E se yon trè bèl òganizasyon. E talè konsa nou pral wè plis atis la. Ou konprann, m pa vle site non yo, se sipriz. Ou konprann? Epi, ann fè wout la ansanm. Mèsi. Ok? Bòn jounen. Tizo, lakay anm, tout moun mwen kontan. Premye vwayaj mwen o Kap Ayisyen. La premye fwa ou isi a? Premye fwa. Letènèl. E sa gen plis pase 10 an depi m pa antre nan peyi a. M ap di yon gwo mèsi avèk Sony, T-Chat, Jeanne Cadet Brutus Fondation ki te fè envitasyon an. M te di yon inisyativ konsa, fòk mwen prezan pou m ka pèmèt ke plis moun okouran de li. Nou gen plizyè evènman ki ap fè, demen y ap fè yon evènman e jodi a la, m panse nan sant kote nou ye a, kote ke yo pran inisyativ pou yo ede nan sant kote gen anpil moun ki andikape, ki pa ka ede tèt yo. Epi yo pran inisyativ vin avè de nès pou fè konsiltasyon, vin avè moun pou ede yo, pou ba yo medikaman. M panse sa se yon gwo bagay ke l ye e nou bezwen plis moun k ap fè travay sa nan kominote a. Yo di m bò isi a se yon kote ki tèlman neglije tou, pase nès la m te tande l t ap pale. Moun ki gen moun la, fanmi ki vin a moun, epi yo fin lage yo, y ale. M panse se yon bèl inisyativ ke l ye e n ap di bravo avèk fondasyon sa k ap fete 7 an. E m panse nan 7 an, se youn nan pi gwo inisyativ ke yo pran, ke yo pral selebre a. Demen, gen anpil atis k ap la jis pou pote awareness, pou fè moun yo konnen e sa k ap fèt la. E m panse sa ke yo bezwen, yo bezwen sipò nou tout, sipò plis moun, paske si yo te gen plis sipò, yo t ap ka fè plis bagay. So, ou menm k ap gade, ou menm ki nan dyaspora ki ka ede, moute sou website la, Jeanne Cadet Brutus Fondation, ou kapab bay, ou kapab done, ou kapab ede, e yo menm yo kapab kontinye fè travay la. M panse, lè m rive la, sa m wè a fè kè m kontan. Sa m wè a, m wè se Ayisyen ki renmen Ayisyen, Ayisyen ki vle ede. Jan m di a, tout moun ap ede fason pa yo. Medya ap fè travay pa l ki se pote mesaj la bay plis moun. E chofè a li kondwi machin nan, nès yo ap fè travay pa yo. Tout moun la ap ede. M panse yon inisyativ konsa, se yon inisyativ ki mande sipò. M panse se sa n bezwen. Mwen menm m fenk ateri, m poko ka di twòp de Okap la, men Tizo poko mennen m al manje. Konprann mwen, m poko bwè chokola. So, m ap pote plis bagay pou nou, men demen n ap gen yon gran evenman k ap fèt. Se gratis, pa vre? Gratis. Gratis, ki kote? Petite Anse. Petite Anse. Ou konnen m pa Dimanch tou gon aktivite. Dimanch gon aktivite. So, tout wikenn nan, konekte sou nou. Kèswa kote w ap gade videyo la, w ap jwenn tout bagay. M te kontan. Avan ale, 10 an ou pa rantre Ayiti, e se pou la premyè fwa ou rantre Okap Ayisyen, se vodou fenk rive. Men se, depi, pandan w ateri èpòt, ki sa w wè de peyi a aprè 10 an? Sa w wè de vil la pou la premyè fwa? Non, kòm se premye fwa m wè sa yo t ap di yo, paske sou rezo a m okouran de anpil bagay. Vle di ke lè m rive, m wè e sa yo konn ap di yo, m vin wè l tou mwen m ap viv li. Ou konprann mwen? So, men m pa ka di twòp bagay paske sa m wè a m te gentan okouran de li. Ou konprann mwen? Men kòm gen lòt vil, gen lòt kote m poko ale, vle di ke m poko wè bèl bagay yo. Paske lè w ap vin la, ou wè Okap la, jan l ye a. Men, gen anpil lòt bagay m panse m pral wè e m a bay yon pi bèl detay, yon pi bèl rezime de vil la, men sa m wè a m poko ka pale de li sèlman. M panse sa pa t ap fè vil la jistis. Dakò frè m, bon travay epi byenvni nan vil la man. Welcome Haiti. M lakay nou, e m santi m alèz. Pita, nou pral fè bagay. Samdi n ap fè bagay, dimanch n ap fè bagay. Jeanne Cadet Brutus Fondation. Piga w tonbe non nan fè bagay frè. Kenbe rèd bro. Monchè, mèsi anpil mesye, mèsi pou love la, mèsi pou apresyasyon epi tout moun k ap gade se te yon plezi. Sipòte, sipòte, sipòte pou n ka fè plis bagay konsa nan kominote a. E ki siy? Èske ou twouve sa? Ya. Mòtal nan langaj anglè a, li di ke psychotic. Paske moun nan agresif, ou wè moun nan gen konpòteman ki pa menm jan konpòteman ki nòmal. Yon moun nòmal, ou di l chita, l chita. Men yon moun toupmantal, li chita, ou wè l leve. Ou ka ba l manje a tou, l lage l atè, epi li palpite manje, aprè l manje l. Li ka fin twalèt li, manje twalèt li. La menm ou deja wè wi ou an afè avèk yon moun toupmantal. Men moun sa yo, men kòman yo ye, yon fwa ke yo pran medikaman epi yo pale nòmal, yo reyaji nòmal, men kon lè a rive pou yo, Pou efè a fini sou yo. Ya, e yo rekòmanse nan menm sa yo t ap fè oubyen movèz pawòl ke yo t ap repete. Pa kont, gen enjeksyon pou moun sa yo tou. Men yo soti Pilat, yo achte yo Pilat. mwen menm yo ban m yo, e ke yon fwa ke, pa egzanp, mwen gen de moun la, mwen ba yo medikaman, pa egzanp, jodi an 16, si m pa twonpe, mwen ka ba yon moun yon enjeksyon 16, epi avan 16 mwen rebay medikaman. Men pa bliye ke medikaman li pa trete, li sèlman soulaje moun nan. Ou ka bout ap ba moun nan medikaman, epi men lè l rive soulaje, li aji. Men kiyès ki Kote medikaman sa yo? Leta, prive? Non, se prive paske yo achte yo Pilat. Yo achte medikaman sa yo. Yo fè yo Pilat oubyen yo? Non, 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 sè mè ki vann yo Pilat. Se yon sant ki responsab pou vann medikaman. W ap pale Pilat nan Lemò? Pilat nan Lemò. Ya. Yon sant de sante. Mwen kwè sa. Ou konnen kòman w rele? Wi, wi. Donk di m nou finanse pa de prive. Nou finanse pa de prive paske se peyi ki achte yo ki ap achte. Sa vle di Leta pa gen anyen pou l wè nan sa. Bon, m pa rantre nan domèn sa, m pa rantre nan sa paske sa pi gran ke mwen. Men la sèl choz mwen konnen, mwen toujou preskri de medikaman pou chak ka de moun sa yo e ke mwen mande men ki medikaman moun bezwen. Lòske medikaman an vini, mwen bay moun nan epi mwen resanti ke efè medikaman an ale avèk moun nan, mwen kontinye. Men moun sa yo nan lopital la wi? La pa gen lopital non, la sèlman se yon sant ki resevwa moun yo. Donk moun yo la, se la yo abite, se la yo. Ya, yo kotwaye yo, moun yo se la yo, se sant abitab. Gen moun ki la pou okipe moun yo, gen de moun ki la pou fè manje pou yo. Mwen menm mwen la kòm nurse pou ede moun yo. An matyè de sekirite? An matyè de sekirite, yo gen frè yo. Gen ka vyolan ki tout bagay. Ya, bon, lòske nou remake yo vyolan, gen yon kaj ki la. Tankou moun yo konn rele l prizon, bon, m pa fin di prizon. Yo, yon fwa ke pou nou ka kontwole moun nan, nou konn fin ba l medikaman, epi nou fè yo mete li nan kaj oubyen nan prizon, yon ti chanm. Epi lòske moun nan amelyore li, nou voye l kouche nan chanm pa li. Pa kont, gen 2 sal, gen sal fanm, gen sal gason. Pa gen sant de psikiyatri bò isi a non? Non, pa gen sant psikiyatrik, men nou fè yon travay tankou sant psikiyatrik, paske yo, nou gen enfimyè avèk yo, medikaman yo bezwen, yo toujou jwenn. E majorite moun ki la yo, gen fanmi? Non, mwen pa ka di majorite, paske mwen ka konte sou dwa, kèlke fwa mwen wè yon paran oubyen 2 paran vini, men mwen pa wè. Sitou la. Tout mantal. Ok. Ok. Yon fi li ye. Ok, ann ale. Kòman ou rele manman an? Caroline Siméon. Siméon Caroline. Dat de nesans. Yo ban m dat de nesans. Yo pran m nan lari. Se prezidan Fondasyon Jeanne Carré Brutus. Fò ti pale avèk nou silvouplè. Ah bon, m di tout medya yo, tout medya an jeneral, mèsi pase prezans yo la jodi an. M se Anderson Brutus, kòm anpil moun konnen Sony. Prezans nou jodi an se love la, lanmou an nou vin pote pou azil paske nou wè azil se yonn nan yo plis bliye e nou menm travay nou kòm Jeanne Cadet Brutus Fondation se chèche moun yo plis bliye pou nou eseye avanse ansanm avèk yo. M kapab di nan 7 ane Fondasyon Jeanne Cadet Brutus e jodi la nou kòmanse ansanm avèk azil la pou lòt mouvman yo sa kap gen epi fè ti pale nou plis de fondasyon an. Ok. Pou fondasyon an nou pa nou kòmanse Okap men nou pa vin a ide a pou nou rete Okap. Si tout kote nou te ka pase, sa fè m toujou preche chak jèn gason ki ap viv yon lòt kote ki gen yon mwayen, ki ka chèche yon mwayen pou ede zòn kote yo sòti, m panse l ap ede peyi an jeneral. Ou konprann sa m vle di w nan? Pou pwogramasyon ou di k ap n ap fè, bon, aprè azil la, se fèt fondasyon, paske se 7 an fondasyon an n ap fete, men nou te chwazi 16 la pou azil la, pou n fè donasyon ansanm avèk yo, pou n fete ansanm avèk yo, pou n viv ansanm avèk yo, pou n ba yo lanmou ke m panse y ap kontan ke sa nou ba yo a. Epi 17 ki demen an se jou pwogramasyon ki se selebrasyon 7 an an, kote n ap genyen yon gwo evenman, atis yo ap la, nou gentan wè gen anpil ki la deja, ki gentan pale ansanm avèk nou m panse, e nou genyen Fantom k ap prezan ansanm avèk nou, Eddy François, anpil lòt moun, anpil pwogram, Zo Fripon ki pral mete lanmou pou moun yo, m panse se rezon sa n ap fete selebre fèt la. Anplis de aktivite medikal sa, èske gen bagay nou pral bay azil la la? Wi, nou genyen. donasyon pou azil la, paske dènye fwa nou te vini, nou te fè yon donasyon ansanm avèk yo, men nou te wè pwoblèm nou wè, nou wè sa pa t sifi ase. Se rezon sa ki fè nou pote, nou wè te gen pwoblèm dra, nou pote anpil bagay pou yo, ke diri, ke lwil, nou pote anpil bagay pou yo pou nou ede yo jan nou kapab nou menm. Men jodi a nou wè gen yon klinik mobil ki fèt, kote lide sa a soti? Bon, klinik mobil la, premye fwa lè nou t ap ouvè fondasyon an, nou te fè l. E nou panse 7 an se yon bagay pou nou refè ankò, paske gen anpil moun k ap viv, yo gen maladi anndan yo, epi pa gen moun ki konnen. Se sa fè nou vin avèk nès yo, doktè la pou tcheke sou yo, wè kòman sante yo, epi pou nou fè swivi pou nou ka konn kòman nou ka ede yo. Chak fwa dat anivèsè lan rive, nou fè aktivite sa yo? Wi. Nou pa fè l, nou fè pwogram 2 fwa pa ane, gran pwogram 2 fwa pa ane. Nou gen fèt manman ke nou fete chak me, epi nou gen desanm kote nou fete ansanm ak timoun fondasyon yo, ba yo kado, jan de pwogram sa yo. Men pou nou poko janm selebre fèt fondasyon an, se 7 an sa nou deside fè sa. Ki diferan atis k ap genyen? Nou genyen Eddy François, nou genyen Fantom, nou genyen Zo Fripon, e nou gen anpil lòt atis, m pa gen tout nan tèt mwen, men nou gen anpil lòt atis k ap pèfòme demen si Dye vle. Pandan 7 an sa, èske nou satisfè de travay ke nou fè? Bon, m kapab di, 7 an sa m ka di de mwen menm m satisfè, men de èd, nou poko janm jwenn sa. Zafè n ap goumen, wi nou ka gen zanmi ki fè yon èd ansanm avèk nou, men se 7 an se nou menm k ap fè l pou kò nou. Ki meyè fason yon moun ka kolabore ansanm avèk nou e bay kontribisyon pa yo pou fondasyon an? Bon, m panse jan yon moun ka kolabore a fondasyon an, ou renmen timoun, ou renmen peyi w, ou vle ede, ou ka toujou, nou gen website, ou ka toujou kontakte Jeanne Cadet Bousis Fondasyon. E si w ta vle kontakte m dirèk, telefòn mwen se 954 706 07 61. N ap kontinye sipòte azil la? Kontinye sipòte azil la? Bon, azil la, m santi se kè m li ye, paske sa m wè la, gen anpil moun, ou wè y ap viv, men ofon ou wè yo p ap viv. Atis oswa mannken. Mwen la kòm Tiko, sitwayen peyi a. Mwen la kòm Tiko, kòm yon fanm ayisyèn. Mwen la Tiko kòm yon manman. Mwen la Tiko kòm yon ayisyèn ki renmen peyi l. Haïti renaîtra de ses cendres se yon bagay ke tout pitit tè a ta reve wè, e si ou ta gen yon mesaj pou la popilasyon se tap kisa? Pou popilasyon an? Pou la popilasyon ayisyèn. Waw, sa m ta di, kòmanse aprann valè tèt nou, aprann valè peyi nou, e m panse tou, kòm mwen ta travay nan domèn timoun, mwen ekri liv, m panse ke li lè li tan pou nou kòmanse ede timoun yo nan yon sans pou yo renmen peyi yo, pou yo gen fyète ayisyèn nan, or ayisyen an, e pa just di l nan bouch yo, men moutre l nan peyi a. M la Okap, I mean, vrèman m kontan pou m nan peyi m, men gen anpil travay ke nou bezwen fè. E mwen panse, piti pa piti, n ap rive depi nou vle. Enpòtan, menm labib di l li enpòtan, lè Bondye mete w nan yon pozisyon, se pa pou ou menm li fè l sèlman, li fè l pou ede lòt moun ki pa kapab. Se tankou m ta di w se yon mesaj, se tankou m ta di w se yon misyon l pase pa ou menm pou ede lòt moun. So m panse se sa, se atann mwen sa pou tout, se atant mwen sa pou tout moun k ap gad videyo sa, pou yo met men tou, kontakte fondasyon an. Nan, ou ka just google Jeanne Cadet Brutus, tout bagay yo ap monte, oubyen Instagram, Facebook, tout platfòm yo nan tout social media w ap jwenn fondasyon sa pou met men. E youn nan bagay ki enpòtan nan sa k ap fèt la, e m te di Sony sa, se pa ke misye ap di l, men se ke nou wè l. So nou wè travay lan, tankou lè n sot la, nou pral nan fondasyon an demen, nou pral wè timoun yo, nou pral gen chans viv timoun yo, timoun misye ap goumen avèk yo depi 7 an. So m panse men li enpòtan pou tout moun k ap gade, met men tou. Sténio Vincent, e sou envitasyon Jacques Cadet, e jodi a la ki ramne setyèm anivèsè li, 7 an denvestisman, 7 an de priz de pozisyon, 7 an dangajman o sèvis yon sosyete ki an difikilte. E 7 an o sèvis de timoun ki an difikilte nan zòn sa a. 7 an de sèvis pou granmoun ki an difikilte. M twouve ke se yon bagay kòmsi ki enòm. Mwen Okap la, e Okap se yon vil ou santi ki ap ekoule sou pwoblèm, sou difikilte. Difikilte de tout sòt, anachi total, tu vois, ensaloubrite. E se yon vil kanmenm, lè w konn istwa li, lè w konn pase li, se yon vil ki douloure. Nèg ki te konn vin Okap dan lèzane 70, dan lèzane 80, Okap jodi a la, se yon veritab pinisyon pou gade l sèlman. Donk, anndan reyalite atwòs sa a, gen yon pakèt mizè, gen yon pakèt timoun ki an difikilte, gen yon pakèt granmoun ki an difikilte, gen yon pakèt andikape ki an difikilte. E malgre tou, yo anvi. Se de sitwayen ayisyen tankou tout moun ki bezwen asistans yo. Lè w ap viv nan yon sosyete kote w rann ou kont ke gen yon entèvansyon ki pa fèt o nivo de Leta, si w se yon bon sitwayen, ou oblije envesti w. Jan yon prezidan ameriken te di l, m pa renmen site ameriken d'une manière générale, men li toujou enteresan kanmenm lè yon fraz fè sans pou itilize l. Se pa sa peyi a ap fè pou ou, se sa ou menm w ap fè pou peyi a. Nou rive lan faz sa. E se otan de bagay ki modifye deplasman nou. Se otan de bagay ki fè ke nou gen yon sipò enkondisyonèl ke nou pote, si w vle, a Fondasyon Jacques Cadet. Balan an sanse moun, mwen gen je pou m wè, mwen gen kèlke tan m ap swiv yo, mwen wè envestisman yo, mwen wè pasyon yo, mwen wè lanmou yo. E mwen sitou wè dezenteresman yo. M bouke di sa, yon sosyete pa evolye san de mesèn. Yon sosyete pa evolye san de filantwòp. Fò gen de moun k ap envesti lan yon seri de aktivite san ryen atann an retou. Donk se sa m panse ke Jacques Cadet ap fè. E, men se evidan ke yo se yon gout dlo lan yon oseyan, se evidan ke yo se yon egwi lan yon mòd de fren, yo pou kò yo. Donk il fo ke yo jwenn de moun ki asiste yo. Mwen menm mwen pa kwè kòmsi m ta di w ke lan nosyon kòmsi de dyaspora, de moun Ayiti, tankou se de pèp diferan, nou gen yon sèl pèp, se pèp ayisyen. Ayisyen de patou sipoze konsène pa mizè sitwayen li, pa mizè pitit li. Donk m panse ke nou gen yon responsablite pou nou bakòp aktivite sa yo. Kèlkeswa kote w ye a, chèche antre an kontak avèk yo, se pratikman yon bon envestisman, se de moun ki si, se de moun ki kredib. M pa ka di je m'en porte garant, men jiskaprezan, mwen santi m an konfyans avèk ekip sa. Donk m fè yon apèl a Ayisyen ki toupatou, menm sa ki an Ayiti, ki gen mwayen yo, e ankò plis sa ki aleksteryè, chèche mwayen pou nou antre an kontak avèk ekip sa, Jacques Cadet Foundation, gad kijan nou ka patisipe lan aktivite sa, ki se yon aktivite ki la pou ede moun ki pi fèb yo, se yon aktivite ki la pou pèmèt timoun yo evolye lan yon anviwònman ki gen plis sekirite, ki gen edikasyon, ki gen lekòl. Kenbe la pa lage, n ap di mèsi avèk tout ekip ki la a, ekip Okap Lakay. Okap Lakay anm. Okap Lakay anm. Ok. A tout lòt ekip yo, Ti Zoli, Spécimen ki lan kay la, tout lòt jounalis sa yo. E se yon bèl bagay, se yon bèl bagay. M twouve gen yon dinamis o nivo de jèn gason lan près ki sou rezo a. E se evidan ke nou gen anpil bagay pou n amelyore, mesye, men enfòmasyon se nou k ap bay li, verite atè a se nou k ap bay li. Donk konpliman, epi se yon plezi pou mwen, se yon onè pou m Okap Ayisyen lakay anm avèk nou. Kenbe la mesye. Mèsi.